Opa. Yeah. Sa k ap fèt? Sa gen la patnè pa m. Anfòm kòman bagay? Konnen n ap kenbe wi man. Sanble w t ap sòti wi. M t ap sòti la wi. Mon frè apa. Ou konnen. Ou pral pran medam yo dèyè? Tout tan, tout tan, tout tan. Monchè m te vrèman bezwen w wi, m bezwen pale yon bagay ki serye avè w. Pa gen pwoblèm non, men kòm m t ap sòti pa gen pwoblèm, nou mèt pale. Donk. Bon m di w. Chak fwa m koze avè yo menn, medam yo pa janm vle aksepte ansanm avèk mwen. Konprann? E lè m pale ansanm avèk yo, yo pa vle kanpe menm pran pawòl avèk mwen. M santi sa vrèman ban m yon ti pwoblèm. M jis vle, kòmsi m pase la ou ban m yon konsèy, men kisa w panse m kapab fè pou m gen yon mennaj epi M swete men m ap swete w bay verite a paske ou konnen gen anpil medam yo pa dakò nèg ba yo manti. Si w bay verite m ap swete w pi bon. Se depi w bay verite m panse w ap pase kanmenm. Se medam yo medam yo renmen verite deyò a. Paske gon bann nèg k ap bay manti, yo gen machin bagay sa yo pa gen machin vre, yo gen avyon yo pa gen avyon, men si w bay verite m panse ke w ap pase paske gen fanm ki renmen verite. Ou panse sa ap mache? W ap mache kanmenm, sa ap mache. Se. Men bon, m pral pran chans mwen. Bòn chans. Pa gen pwoblèm. Yeah. N ap renmen. Ok. Demwazèl, m pale w silvouplè. Salut. Ou anfòm? Bon, rezon ki fè m rele w la m panse ke ou konnen l deja paske nou abitye pale. Jodi a m deside pou m ba w tout verite. Ok, m ap tande w. So, m se yon moun paran m pa tèlman genyen. E m ap viv yon kote, se zanmi kòmsi ki ban m yon kote m abite. Tèlman gen bil dèfwa m konn ap chèche yon moun ke pou m pase tan bò kote l, pou l ban m blag petèt m ta bliye mizè ke m ap pase yo, ou konprann. Men m panse ke si tout fwa ke ou vle avè m, sa pa ka anpeche ke ou renmen ansanm avèk mwen. Se ke sa ki pi enpòtan pou mwen an, se ke mwen renmen w. Ah, telefòn m ap sone, mesye m ale. Konsa? Mesye oo, ti nèg la ap vin la pote m tout pwoblèm li kòmsi l wè m sanble avèk yon moun ki kapab okipe ti blòdè. Mesye oo. Se depi w bay verite m panse w ap pase kanmenm. Se medam yo medam yo renmen verite deyò a. Paske gon bann nèg k ap bay manti, yo gen machin bagay sa yo pa gen machin vre, yo gen avyon yo pa gen avyon, men si w bay verite m panse ke w ap pase paske gen fanm ki renmen verite. Nèg la fin di m bay fi a verite, bon men m bay tout verite e lè a fi a kouri kite m. Maryaj la son tèt chaje wi men. Oh blòdè sa kap fèt? Sa kap fèt Zò? Sa kap fèt Ensan? Nou poze. Oh sak pase w menm mwen vizaj w yon jan tankou se moun ki fè aksidan. Nèg la toujou ap ranste menn olye nèg la ta vini li ta ede w bon li oblije fè yon blag sou ou pou sa. Men kòm se blòdè m ou ye si w esplike m ka m m ka ede w. Monchè se yon long istwa. Bagay yo se yon ti fanm menm mwen renmen nan katye a map pale avèk li men tout sa m di li pa janm vle aksepte avè m. So m pa konn kisa m dwe di l ankò pou l ta aksepte renmen ansanm avè m ankò. Kòm se So m ba l tout verite de mwen menm bon e lè a li choute m menm pare l pa pare. Haa bon se lò se lò kofre a. Sa vle di medam yo yo enmi fasil e sitou nan moman kote kote n ap viv kounya ou pa dwe ba l verite. Tout fwa ou ba l verite bon li gentan konn tout jan de bagay de ou. Kòman sa? Ou dwe bay fi a manti. Retire verite a, mete manti a nan plas li. Kòman sa? Egzanp, ou te gen dwa pa t gen yon machin, ou pa te jwenn ti blòdèz la, paske e sa ou bezwen, ou lib, you know. Ou pa tan ou konnen machin sa la, e pa m li ye, e pa. E blag w ap fè baz? Kòman blag la? Di m non, ok, ok, e konsa w tchip ou menm? Konsa m tchip. M gen nenpòt 5 bon m pa menm konn non yo byen. Sa vle di ou ba yo manti epi yo aksepte ansanm avè l? Depi w ba yo manti, yo bezwen byen tchip, yo nan yon lòt kadè, fanm nan nan men w brother. Ou pa dwe bay verite menn, bay manti. Epi de twa jou gen 5 6. Ou kwè sa w di a menm? Wè si w jwenn yon zanmi w ki di w nenpòt fanm ou rankontre w dwe ba l verite, zanmi an pa zanmi w, se bat l ap bat pou ret pou kont ou epi tout pil fanm yo nan men l. Paske li menm li p ap janm bay verite a vre. Menm ke l pa gen avyon, l ap di w li gen avyon, ou wè sa m di w lan. Ebyen sa w. Epi ou konn sa k pi bèl? Ou konn sa k pi bèl? Ou wè si w te ka, ou wè si w te ka ale chache kèk vye lajan fo yo, plen yon vye bous epi bat pou gen yon sèl fèy ki bon, Lè ou rale sak fèy ki bon an, li wè pil lòt yo k ap monte tout se bon. Yo, epi ou kofre l. De twa jou, pil la nan men w. Ben, mèsi pou enfòmasyon an, men. So, m ap tcheke. Konsèy, men, pa ta renmen w rete avè vizaj ou nan jan l ye a, men. Pa gen pwoblèm, men. M ap jere sa. Pa bay medam yo manti. Se bagay ki di, m sèl, m bezwen yon moun pou fè vi m pa kapab, m pa ka jwenn paske tout jèn gason kounye a yo se blofè, ou pa ka kwè ladan yo. Salut. Bonsoir. Bèl ti pitit, kòman w ye, w anfòm? Wi, mwen anfòm gras a Dye. Sa fè yon bon ti tan m wè w chita la wi. Sa ap deranje w si m chita bò kote w la, m akonpanye w? Ebyen, se mwen t ap veye, jènjan. Non, pa fòseman. Li nan zòn nan m abite, m konn abitye wè w pase deja. Sou katye an, ou wè sa m di w lan. Men kòman w fè wè m chita la lontan? Non, paske m te kanpe la, bagay sa yo, so, m panse ke sa p ap deranje w si m ta fè yon ti chita bò kote w la. Bon, kòm e pase m t ap pase tou m chita, e pase w ap pase m pa chita. Mèsi bokou. An pasan, ou vrèman bèl wi. Mèsi bokou. Felisite w. Mèsi. Ou gen mennaj, bagay sa yo. Men poukisa kesyon sa? Bon, pa pou anyen non, m jis, m se yon moun k ap chèche yon moun pou m fè vi m. Ou serye ak sa w di a? Wi, m panse ke ou pa yon moun ki merite manti. Bon, pawòl sa vrèman fè m plezi wi paske mwen menm tou m t ap chache yon moun pou m fè vi m. Vrèman? Ebyen cheri, m se youn k ap chèche, m panse ke si tout fwa ke ou pa gen mennaj, yon ti mache m t ap fè la a, a pye, bagay sa yo, men m panse ke machin mwen devan an, tou sa, m panse ke avèk tou sa, m panse ke m pral fè kè w kontan. M ap ka mennen w sòti lè m vle, so, menm si ke men menm m pa ta gen mwayen, paran w ap jere m, ou konprann sa m di w lan, pou m fè kè yo kontan. Se nan fason sa pou m pale, pou m fè kè yo kontan. M p ap janm regrèt moman ke w pase avè m yo, chak kote ke mwen mennen w sòti yo, m vle yo rete kòm yon souvni sou kè m. Ou konprann? Se ke m renmen w anpil e m ta vle fè yon pakèt bèl bagay ansanm avèk ou. Bon, m te fin kwè nan ou wi. Pou kounye a e pil manti sa yo w ap vin ban mwen. Kòman? Ou byen sanble yon nèg k ap mache blofe fanm. Oh oh. Kontre a premye patnè a misye ba w yon pawòl. Ou kontre a lòt la li di w yon pawòl. Men kounye a ou fè l, yonn pa mache. Kyèt! Ebyen mwen mèt tou mouri mouri mwen. Èske m p ap jwenn fanm vre?